Pwoblèm moun nwa an jeneral, moun nwa yo toujou panse se blan ki pou ba yo djòb. Ou toujou wè moun nwa ap pwoteste, majorite moun nwa, byen antandi, toujou ap pwoteste pou mande blan poukisa blan pa kreye tout bagay, poukisa blan pa ba moun djòb. Nou ka konstate ke nan peyi Afrik yo, anpil nan peyi sa yo posede anpil resous minyè, men se blan k al eksplwate yo, paske moun nwa toujou ap tann yon blan pou vin fè devlopman. Nou menm ann Ayiti, ki te premye pèp nwa ki te batay pou libète, m panse si pou sa chanje, se nou k pou chanje l. Non pa m se Figaro Gaston. Mwen monte yon seri de pwogram pou m ede Ayisyen konstwi sa yo bezwen, pou elimine bagay sa yo ki nan mantalite nou ki fè n panse ke se yon lòt moun ki pou ban nou yon djòb. Pa egzanp, peyi Dayiti pwodui de twa danre agrikòl. Si nou pa manje yo nan 3, 4 jou, nou oblije jete yo piske nou pa gen yon sistèm pou nou transfòme yo. W ap jwenn anpil Ayisyen ap tann yon blan ki pou vin ak yon sistèm pou pèmèt ke l ka transfòme bagay ke l rekòlte nan jaden l. So, poukisa ti nèg k al nan inivèsite a, ki te jwenn papa l ak manman l ak yon sèlpèt ap plante latè, pa kapab dote l de yon konesans kèlkonk ki pou pèmèt ke li mete de eleman an plas ki pou konsève bagay ke yo rekòlte nan jaden, tankou sa fèt nan tout lòt peyi? Paske pa gen motivasyon pou sa fèt. So motivasyon sa m ap vin avè l. So ou menm k ap tande m la, pataje videyo sa pou pèmèt ke tout moun k ap branche pou yo wè kisa k ap fèt. Paske nan dènye 20 tan k pral vini la yo, fòk Ayisyen kab pwouve ke libète a nou t ap mande a, se pa jis pou yo te kase chenn nan pye nou, men nou gen kapasite pou nou kontribye nan devlopman rès mond lan, jan m toujou ap pale de sa. Gen yon seri de pwogram ke m pral vini avèk yo ann Ayiti pou ede nou konprann kijan nou ka devlope peyi a pou kont nou. Pa egzanp, nou wè anpil kote k devlope, se toujou yon blan ki vini ak pakèt lajan l, swa l ale l chita a blan parèy li. Yo fè met estrateji an plas, yo fè kotizasyon, yo gen kòb nan men yo, yo vini, yo fè devlopman. Yo bati faktori, yo bati izin, yo transfòme sa yo vle, eksetera. Epi nou menm nou la, n ap travay avèk yo, epi n ap achte nan men yo. Bagay sa yo, m pral vini avèk de pwojè ki pral elimine yo. Kisa n ap fè? N ap regwoupe popilasyon an an koperativ. Pa egzanp, nou gen yon pwojè pou n al Lagonav, pou n al met bato sou zile Lagonav la, pou transpòte popilasyon an e pou fasilite touris vizite zile a. Ebyen, bato yo nou pral mete sou zile a, se moun k ap viv nan zile a ki pral mèt bato sa yo. So, se yon pwojè ki pral regwoupe moun yo an koperativ e l ap fè moun sa yo ki pa gen lajan, se de malere ki pa gen kòb, yo pral prete kòb la nan men bayè de fon ki gen kòb disponib pou prete moun, e sosyete sa a kounye a ki pa t gen lajan an ap vin mèt bato sa yo ke nou pral mete sou dlo a. E kèlkeswa otèl, kèlkeswa sa n ap konstwi, kèlkeswa endistri n ap konstwi nan peyi a, se menm metòd sa yo n ap met an plas pou ke lè n ap fè devlopman, se pa yon moun ki sot yon lòt kote vin fè l oubyen yon blan ki vin fè l, men se nou menm ti nèg nwa, natif natal, pitit Janjak Desalin ki te batay pou libète yo, ki gen responsablite pou fè devlopman, e nou ka fè l, nou p ap pran anpil tan pou n retire peyi a kote li a, si se nou menm natif natal yo k ap fè aktivite devlopman nan peyi a, piske richès ke nou genyen ki sòti de devlopman ke nou fè a, l ap rete pou nou, l ap rete nan peyi a, ki diferan de sa nou konstate kounye a, kote ke nou gen de twa nèg po wouj, pitit blan, ki te sot nan lòt peyi vin eksplwate nan peyi a, ebyen sa yo eksplwate a, yo tounen bak, majorite ladan yo tounen bak nan peyi kote yo te soti a avèk li, oubyen yo just keep konpile richès. Yo rich, yo fè pitit yo rich, pitit pitit yo rich. Men nou menm, natif natal peyi a, si se pa nan rakèt nou antre pou fè demagouy, pou antre nan koripsyon pou nou fè yon kòb, ebyen nou pa reyalize anyen. Piske nou pa fokis sou devlopman, nou pa devlope de bagay, nou pa eksplwate anyen nan peyi a, ki lakoz ke nou tout ap pouri nan povrete, pandan ke de twa moun po wouj, chak grenn bagay ki egziste nan peyi a, ou ka pwente dwèt ou se yon moun po wouj ki mèt li. So fòk nou soti nan sitiyasyon sa. E kòm nou di, nou erite de yon mantalite pèp nwa yo, ki toujou panse ke se yon blan ki pou vin fè devlopman kote y ap viv. Ebyen, nou menm Ayisyen, nou gen responsabilite pou nou retire tèt nou nan sa, pou nou kapab motive lòt pèp nwa yo, pou yo konnen ke espas kote y ap viv la, se pa yon blan k pou vin devlope l, men se yo menm menm. Se yo k mèt espas la, se yo k gen responsablite pou devlope l, pou yo kreye richès ladan l. Non pa m se Figaro Gaston, m toujou la, m ap pataje de twa mo avèk nou. Chak fwa m gon chans, m ap fè l ankò. Ou menm ki resevwa videyo sa a, tag yon zanmi w, mande yon lòt moun pou vin gade l, pou kab bay ide pa yo, pataje kòmantè w avèk nou pou ede nou konprann kijan ou menm ou prè pou angaje w pou pèmèt ke pwojè sa yo nou pral reyalize nan peyi a rive reyalize pi rapid posib. Kòm mwen di nou, lè zansèt yo t ap batay pou libète a, mwen menm mwen pa t la. Men jounen jodi a, peyi a pa gen pwoblèm libète, men l gen yon pakèt lòt pwoblèm ki fè apèl ak savwafè pa m e pa w. So, kisa n ap fè pou n retire peyi a kote l ye a? M panse ke mwen menm avèk ou, nou gen anpil bagay ke nou ka fè pou ke nou kreye yon pi bon Ayiti pou nou viv e pou n kite referans Ayiti sa a pou timoun nou yo pa oblije fè bak de 1800 pou y al pale de zansèt ki te batay pou libète lè yo vle fè referans ak bagay ki bon ke yo te reyalize. Jan m di nou an, non pa m se Figaro Gaston, m swete ke nou apresye videyo sa a e pataje kòmantè nou avèk mwen pou pèmèt ke mwen menm mwen gen yon ide de kisa n panse n ka fè ansanm pou n kreye Ayiti ke mwen menm m ap reve a.